An majorite, paske m poko pase yon kote pou wè wout yo pa fèt, toujou byen fèt, toujou yo kenbe peyi yo pwòp. E se yonn nan bagay ke m swiv bò isi a. Moun yo toujou kenbe peyi yo pwòp, se yon fason w ap swiv. Tankou chak moman, mwa desanm, yo toujou ap pase, pentire bò wout yo, se yon fason pou lakay yo ka toujou ret pwòp. Avan m kòmanse tou, m ap prezante m. Mwen menm se Sidney, yo toujou rele m Steven. M kontan pou m avèk nou nan show a jodi a. Ok Steven, donk di nou kibò w sòti Ayiti? Donk mwen sòti Ench. E ou se moun Ench. Ok. E premye kesyon an brother, di nou konbyen tan ou genyen Sendomeng e ide vini Sendomeng lan kibò l sòti egzatèman? Donk egalman m gen, m apèn gen 3 mwa depi m Sendomeng. Pou byen di w, te vin Sendomeng, se pa t chwa pa m. Si se te pou mwen menm, jodi a m pa t ap Sendomeng paske sa fè lontan e manman m toujou ap di m pou m tounen Sendomeng paske manman m se la l t ap viv. Li fè anpil tan, li pase anpil tan Sendomeng. Li te toujou ap ban m konsèy. M raple m depi lè m ap fè sizyèm ane, manman m di m pou m vin Sendomeng. Men pou mwen menm, se pa t chwa pa m paske m te gen yon bi byen detèmine. A vle di, gon kote m te vle rive pa rapò, m toujou tande y ap di, depi w lekòl ou gen rèv, gon lè w ap reyisi kanmenm. M te toujou kwè nan pawòl sa ke m te vle reyisi e m te toujou ap bat a lekòl mwen. A vle di, pou byen di w, ide vin Sendomeng nan, li pase pa, li enspire nan manman m, aprè sa l vin enspire nan mwen menm pou m ka la jodi. Ok. Istwa Sendomeng sòti, se paske manman w t ap viv isit la? Se si ke manman w te konn ba w istwa, jan peyi a ap ye, epi ou menm ou deside vin gade kòman sa ye? Ou konnen, pa rapò de jan Ayiti ye, koz kriz politik peyi a, jan peyi a ap dewoule, manman m te toujou konn ap ban m konsèy pou m te jis bay lòt bò a yon ti brek pou m te ka vin pase kèk tan bò isi a. Byen ke l pa la ansanm avè m, men l te toujou konn ap ban m konsèy pou m te ka la. Ok. E yo toujou ap di dominiken se yon pèp ki rasis, sitou nou avèk nou menm ayisyen. E nan ti tan w gen isit la, èske w poko sibi okenn zak rasis ou dimwens enjistis dominiken ta fè w ou dimwens kote w ap travay tou sa? Sa poko janm rive w? Bon, pou byen di w, kòm mwen apèn vini ke m nouvo isi a, m poko fè anpil tan ap travay avè dominiken, m poko sibi okenn zak de rasis. Men m toujou tande y ap di yo rasis, men pou mwen menm m poko konnen paske nan bouch a moun m ap swiv, m ap tande sa, m poko viv sa mwen menm. E m fè plizyè eksperyans travay ansanm avèk dominiken, men m poko janm tankou sibi yon vye bagay, m te ka di yo te ka fè m antanke yon mal. Donk, si w vle jan w di an, yo trete w byen? Bon, yo trete m byen, m ka di yo trete m byen paske yo poko fè m mal. Yo poko fè w mal. M dakò avè w. Parapò de jan yo trete w, parapò de jan w wè vi a, si w renmen l ak si w pa renmen l, konbyen tan w espere viv isit la ankò? Bon, pou byen di w, parapò de jan m wè vi a, m p ap janm sispann di m p ap viv bò isi a. Paske m pa t janm gen plan pou m te vini, se mete yo met plan nan tèt mwen. Si toutfwa yo met plan nan tèt mwen m vini, m panse selon de jan m wè bagay yo tou, m ka kontinye. M ka toujou kontinye viv isi a, men m pa detèmine konbyen tan m ap viv isi a. Ou pa gen yon tan detèmine, ou ka di w ap fè 5 an, w ap fè 10 an. Donk sa pral depann de jan bagay yo vini. Ok, sa pral depann de jan bagay yo vini. Sa ka rive m ka bouke di konsa, bon, m p ap fè anpil tan bò isi a, m ka viv yon 1 an, 2 zan. Selon de jan yo trete m, epi m vin wè trètman an pa nan sans mwen, m ka deside al nan peyi m, retounen nan peyi m. Ok. Nan ti tan ou gen isit la, ki bagay kòmsi oubyen, m pa konnen kèlkonk ki epate w, ki di, kèt, yo, m pa t panse sa non. Pa egzanp, pandan w t Ayiti a, ou te gen yon mit nan tèt ou, ou te gen yon bagay nan lespri w ki di ke èske yo di dominiken rasis, èske se vre? Kounye a w nan reyalite a, kòman w viv li ou menm? Bon, e nan pou rive nan pati rasis la, kòm m toujou tande y ap di dominiken rasis, Men nan mwen menm, kòm se Ayisyen, e se Ayisyen ki toujou ap di Dominiken rasis. Kòm se Ayisyen parèy mwen ki toujou di, m toujou met nan tèt mwen Dominiken rasis. Se vre yo poko fè m anyen ki mal, ki pwouve m ke yo se rasis. Men, m konn tankou Dominiken an, m vin jije ke yo rasis vrèman. Yo pa bezwen fè m pou m jije ke yo rasis, paske Dominiken an, depi se nan peyi la, m souvan jwenn, m souvan swiv sa, yo tankou pa vle pou Ayisyen pwogrese nan peyi pa yo. Sa vin, se yonn nan siy, se yonn nan prèv ki pwouve m ke Dominiken rasis tout bon. Ok. Lè w te fenk rive isit la, lè w te fenk rive isit la, kisa, ki bagay ou te wè isit la ou pa t janm wè Ayiti? Bon, pou mwen menm, sa ki vrèman diferan pou bò isi, pou ant Sendomeng, bò isi a ansanm avèk Ayiti, bò isi a w ap jwenn majorite kote, pou mwen, ok, e pa majorite, paske m poko pase yon kote pou wè wout yo pa fèt, toujou byen fèt, toujou, yo kenbe peyi yo pwòp, e se yonn nan bagay ke m swiv bò isi a. Moun yo toujou, yo toujou kenbe peyi yo pwòp, se yon fason w ap swiv, tankou chak moman, mwa desanm, yo toujou ap pase, pentire bò wout yo, se yon fason pou lakay yo ka toujou ret pwòp. Yeah, yeah, yeah. Kòmsi sa se yonn nan bagay ki vrèman remake w, ke ou wè isit la men ou pa t janm wè Ayiti. Wi. Egzakteman. Donk, ok, nan katye bò lakay ou, paske tout sa yo nan show a tou, nan katye bò lakay ou, dimwens zòn w ap frekante, sa poko rive w yon ti dominikèn koze avè w, ou dimwens ou wè yonn ou rele l ou koze avè l? Non, sa poko rive. Men ou pa gen ide sa a? Bon, m p ap janm fin di m pa gen ide sa, paske ou konnen, lòm nan, e konsa, depi w ap viv, ou gen san, ou gen lanmou, w ap toujou ka jwenn yon moun, menm si sa ka rive ou ka pa deklare l sa, men lanmou an toujou nan kè w. Enben ok, ti dominiken. Ok baz, pou n fini, donk, salye, salye kèlke moun, kèlke moun ou konnen ki pral gade w, e kèlke moun tou ou konnen ou pral pataje emisyon sa avè yo yon fason pou yo, pou emisyon an rive bay plis moun k ap viv andeyò de Sendomeng. Kèlke moun ou panse ki pral wè videyo a, kèlke moun ou konnen tou ou pral pataje avè, salye yo la. Ah, ok, ok, ok. Pou kòmanse, m ap kòmanse salye ou menm, k ap filme m nan, ki se Reno, Reno Beni. Respè, frè m. Ke m pa bezwen pataje l avè w, paske Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M ap salye Mistè Deyi depi Ench, sa a m deja lage l nan pla men l. Alèz. Pou l fè sa mache pou mwen, pou l toujou sou show a epi tou. Manmi m Jinèt, m p ap janm bouke renmen l. Ou konnen se yon manmi m toujou renmen anpil e m p ap janm sispann renmen l. Alèz frè m. M pa konn kilè love sa ap fini nan kè m pou li. M swete ke God la toujou kontinye beni l pou mwen. E m salye ankò. M kòmanse salye, paske show ap rive jiska demen maten la, paske m gen anpil moun ki pral pataje l ansanm avè m. Ok baz, pa gen pwoblèm men so, se yon plezi pou n te gen w sou plato Tout Moun Show brother. E mèsi tout moun, donk jodi an la se la show a kanpe. M remèsye, m remèsye w tou e m remèsye tout moun ki pral swiv show a, se yon plezi pou m t avèk nou. Ok patnè m, anpil respè. Dakò.